Bonswa tout moun, byenvini sou Alèv TV, byenvini nan emisyon pa w lan ki se Entre nous, ki genyen pou sèl slogan Entre nous, tout se dit. N ap raple w ke emisyon sila li kreye nan lide pou mete limyè sou chak moun k ap evolye nan ar, sitou atis ayisyen nou yo. Ebyen jodi a nou genyen pou n resevwa sou plato an yon jèn atis ayisyen ki deja gen yon bèl pakou mizikal, li deja ranpòte plizyè pri nan plizyè konkou, li òganize konsè e li gen yon trè bèl albòm ki deja soti. Nou tout konnen l sou rezo a sou non Fameuse Maude. Men jis avan ke nou resevwa atis nou an, nou konnen emisyon sa li pa anime sèlman pa mwen menm, n ap salye tou dabò prezantatè nou ki se Jimmy. Bonswa Jimmy, kòman w ye? Bonsoir Betty, se yon plezi. E sitou bonswa a tout super branche Alèv TV yo e sitou super fan emisyon sa ki se Entre nous. Jodi a c'est un grand jour, c'est un jour fameux paske n ap resevwa yon fameuse personne e m panse ke nou pral pase yon trè bèl moman. N'est-ce pas Betty? Exactement Jimmy, tout suit n ap resevwa atis nou an ki deja byen bèl pami nou. Bonsoir Fameuse, kòman w ye? Bonswa, bonswa Alèv TV, mwen kontan la jodi an, franchman, mwen anfòm gras a Dye, e bò kote pa nou, nou anfòm? Nou trè trè byen e sitou nou gen w pami nou nan emisyon Entre nous jodi an. Se yon plezi pou mwen. Dakò, nou deja prezante Fameuse Maude, nou pale de pakou li, kisa li fè, men ou menm si w ta vle prezante tèt ou, dekri tèt ou nan 3 mo, se kisa w t ap di? M t ap di Fameuse Maude tenasite. Ok. M t ap di kouraj. E m t ap di lanmou. E poukisa se 3 bagay sa yo ke ou di? Paske se tout vi m. Sa, 3 mo sa yo vrèman. Mwen gen anpil lanmou pou mizik, pou moun, pou lanati, pou tèt mwen tou. Wow. Se enpòtan. Fameuse Maude. Fameuse Maude, di nou, kote lanmou sa sòti? Kòman w fè antre nan mizik? Pale nou de istwa sa. Bon, gen anpil atis ki di sa, e sa yo di an pa manti. Olye se nou menm ki chwazi mizik, se mizik ki chwazi nou. Olye se nou ki antre nan mizik, se mizik ki antre nan nou. Ok, donk nou leve, nou jwenn nou gen bèl vwa, nou jwenn nou konn chante. Menm lè nou travay kèk lòt detay, nou mete sou sa n gen an, men nou leve nou jwenn nou avèk talan. Ok. Men kilè ou vrèman konsyan ke ou se yon chantez e ou di egzakteman se mizik ke ou ap fè? E kisa ki te deklanche sa lakay ou? Depi m tou piti, mwen di tèt mwen fò m yon grand chantez. Ok. Depi m tou piti, depi lè m vin konsyan ke piske m konn chante, m ka vin yon grand atis. E anplis tou, depi m tou piti, m ap tande radyo e m renmen di sa. Papa m te fè m kado yon ti radyo. Donk ti radyo sa a fè m rete konekte an mizik. Mwen di tèt mwen, tout atis sa yo m ap tande nan radyo, yo te kòmanse tou piti tou. Donk si yo ka vin ap fè mizik, y ap pase nan radyo, moun ap pale de yo, donk mwen menm tou, m ka vin yon grand chantez. Di sa. Majorite atis, yo souvan di ke yo te kòmanse legliz. Èske Fameuse Maude te kòmanse legliz ou di mwens antre fanmi oubyen je sais pas? Legliz, bon, anfèt m ka di premye sèn nou se legliz. Nou kòmanse, men pou kòmanse chante, se depi lakay nou, paske mwen jwenn grand sè m ki renmen chante, ki rele Moniz Derival, manman m renmen chante, donk m si ke se yo menm ki enfliyanse m. Lè y ap chante, m ap akonpanye, fè alto, fè tenò pou yo, m pa menm konn non vwa yo, m pa konn non vwa yo, sof ke m wè l bèl. Donk, e wi, mwen evolye nan legliz, piske se la nou jwenn podyòm antanke timoun k ap grandi, aprann nou, nou nan gwoup des enfants, n ap fè teyat, n ap fè mizik. M ka di se la m kòmanse vrèman jwenn yon ankadreman. Men apre sa, pou m di ke premyè modèl mwen nan mizik, nan chanson, se manman m avèk grand sè m, paske m te toujou jwenn yo ap chante, epi yo enfliyanse mwen, m ap amonize pou yo, fè tenò oubyen alto, men m pa menm konn non vwa yo, men y ap chante, mwen menm m ap chante, m akonpanye yo. Ou te jis gen yon lanmou k ap devlope lakay ou pou sa. Egzakteman. Donk, e apati de la, m di, a, m konn chante wi, m konn chante. Epi gen moun ki te konn renmen tande m, yo konn ap di, ti pitit vin chante pou nou. M pa menm konprann. Men piske m wè yo pran plezi ladan, mwen menm tou m pran plezi ladan. Se sa, wi. Gen anpil moun ki pa jwenn ankadreman sa, pou yo konprann ke yo gen yon talan lakay yo, yo gen yon bèl bagay lakay yo, se paske yo pa jwenn moun ki pou di yo, fè m wè, ou te fè tèl bagay, fè l ankò pou mwen. Konprann? Sa te ede m anpil pou m gen konfyans an tèt mwen tou. E jan m te di, premye sèn pwofesyonèl mwen, m te fè, se te yon desanm, lè sa m te nan yon gwoup timoun. Madam ki responsab gwoup lan te deside deplase avèk nou pou 25 desanm. Epi, premye fwa m ap monte sèn, mwen menm, ke m deside, m pran mikwo m, paske m bay non m pou yo fè m chante, yo pa rele m. Yo pa rele w. E m prepare mizik mwen. Epi, lè tout moun al manje, m wè yo mete mikwo a la. A m monte sèn nan, m pran mikwo m. Ou pran mikwo? Wi. M pran, depi m tou piti. M pa timid ditou lè m ap pran sèn. M annik pran mikwo m, m ouvè l, epi m kòmanse chante. Tout moun ki t ap manje, yo vire gade w. Yo kite manje a, vini. Sa p ap janm soti nan lide m paske se te yon bèl moman. Se sa ki te premye make w. Premye sèn pwofesyonèl mwen. Egzakteman. Kite m poze yon kesyon ase pètinan. Antanke yon jèn ki kòmanse legliz, di nou poukisa atis Maud pa yon atis k ap chante pou Bondye? Anfèt, m p ap di m p ap chante pou Bondye paske si w ap chante lanmou, se Bondye ki kreye lanmou. Si w ap chante sa ki moral, Bondye se yon Dye moral li ye. Alò, selon mwen, wi, paske Bondye, tout moun konprann li nan sans pa yo. Men piske mwen pa evolye anndan legliz, sa se yon lòt bagay avèk karyè mwen, se paske pa gen ase ankadreman pou jèn sa yo. M gen anpil zanmi m ki se de chantè, chantez, yo nan legliz. Pafwa m konn bezwen fè, yo konn vin ban m sipò nan koris lè m ap fè konsè. Se de jèn ki gen anpil talan, men yo anndan legliz e m te kòmanse avèk yo. Yo menm yo still toujou rete nan, bon m pa di nan menm nivo a, men pa gen ankadreman pou yo. Mwen menm piske m ap chante sosyal, gen plis vi ke m jwenn. Mwen vrèman etone tande sa paske se difisil wi pou wè yon jèn ki legliz epi vini jwenn ou nan estil mizik ke ou menm ou chante. Bien sûr, paske yo konn kiyès mwen ye, paske yo konnen m p ap envite yo nan nenpòt bagay. Ok. E selon sa ke ou chante, epi lè nou swiv enplikasyon w nan zafè sosyal, e sitou nou estime ke ou gen anpil lanmou pou Ayiti. Lè ke yon moun di w Ayiti, ki premye bagay ki vini nan tèt ou? M ap di rezistans. E poukisa? Paske nou se yon pèp ki trè rezistan. Malgre tout bagay k ap vini, k ap deranje nou, e kòmsi nou di tèt nou, men fò n viv. Malgre sa, si m pa ka stab la, m ap stab yon lòt kote, men fò m viv. Objektif lan, fò m viv. Donk, m twouve nou se yon pèp ki trè rezistan e nou gen anpil lanmou pou peyi a, malgre pafwa nou aji malman anvè tèt nou ankò. Men se yon mank de konpreyansyon ki fè sa. E sa pa konn rive w, sitou nan domèn ke ou ye an, nan domèn mizik, ke ou rive yon moman fas ansanm avèk sitiyasyon peyi an, ou di ke w ap bay vag, ou p ap reziste? Pou mizik, non. Men, gon sèl fwa sa te rive m, kote ke m te di ke sanble ke m ap bay mizik vag, m pral fè yon lòt bagay. Se pa rapò avèk yon ti pale mwen te gen ansanm avèk yon moun ki te trè pwòch mwen. Epi gen de bagay ki te di ki te deranje m anpil, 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 epi m te di tèt mwen kèt. Pito genlè mwen fè yon kanpe sou dosye karyè sa, pou m fè yon lòt bagay. Sa pwouve ke. Men koze peyi pa t ban m dekourajman. Sa pwouve ke nan tout sa w ap fè, li enpòtan pou gon moun bò kote w pou konseye w. Ki pou ankouraje w, ki pou kanpe avè w, menm si w gon foli, moun sa. Ou gon foli, moun sa di w, enben, ann fè foli ansanm, pa gen pwoblèm. Ki p ap di w, p ap di w, sa w ap fè la? Ki do w gen la? Bagay, poutan gen moun vrèman ki akonpanye m nan foli m yo. Talè, mwen vrèman prete atansyon ansanm avèk repons ke ou t ap bay lan. Ou t ap kite mizik, ou te anvi kite mizik pou al fè yon lòt bagay. Si nou pa t jwenn Fameuse Maude jounen jodi a antanke yon atis, e se kisa l t ap ye? Mwen t ap yon designer, yon gran stilis. E jiska prezan ki pa, ke m pa di, ke m p ap sa, paske mizik tèlman pran tan m, yon fwa ke mwen jwenn yon ti tan, m panse ke sa ap vini, paske mwen se couturière, pou m di w sa. Men fò nou agrandi bagay la. fò nou al lekòl, pi gwo lekòl pou nou pran design, pou nou pran plizyè lòt dosye. Exactement, se trè byen. Pandan n ap pale de sosyal, e pale nou un peu de pwojè Bay Lanmou, Resevwa Lanmou. Nan ki lòt aktivite ke ou enplike deja? Pale nou. Bay Lanmou, Resevwa Lanmou, se yon pwojè a kè, e kote ke Gamar, Maestro Gamar, gitaris ki konn akonpanye m, nou konn jwe ansanm, e m kapab di ide sa a, li pwopoze m li pa rapò avèk sousi li te wè kèk lepè ki nan kan genyen bezwen fè cheve yo, epi li gen yon bann zanmi ki konn fè cheve tou, epi li di Fameuse, men sa m pral fè tèl lè wi, èske w ap akonpanye m? Men m gen lepè yo k ap sou kont mwen, ou te ka jere jèn yo? Manmi yo. Ou te ka jere manmi yo. M di, mwen m partant, mwen m partant, m renmen pwojè a. E deja m renmen moun, depi m piti m konn ap bay ti granmoun love. Donk m panse se yon atis, depi moun wè w, yo wè w gen lanmou. Se vre? Sûr. Sa k fè w di sa? Paske vizaj ou, akèy ke ou bay eksprime lanmou. Se vre. Se yon souri ki kontajye tou. Antouka, Jimmy, se pa sa n ap di. Mwen kontan vle rive a. Epi, byen avan mwen vin la, e nou kapab di, sa vle di kontantman ke m gen kounye a, se, m pa t gen l oparavan, m annik wè Fameuse, m di, waw. Oh. Epi tou, m di se sèten ke m pral byen pase. Oh! M renmen sa. Enèji pozitif lan, fò w pwojte l pou tout bagay byen pase. Yes. Exactement. Ebyen, nan emisyon Entre nous, nou toujou genyen de sipriz ki rezève pou chak atis envite, chak moun ki monte plato Alove TV. Nou pral pase nan yon jeu ki rele Défi Inattendu. Ou pral gen pou chante yon mizik nan atis prefere w yo, men tèt ou pa ladan l, pandan anviwon 15 segond, e pou chante l pi byen ke atis la. Waw! Pa difisil, hein? Waw! La fameuse Maude. Mezanmi, bon mwen, gen yon mizik ke mwen renmen chante, se Ti Kòn ki fè mizik sa. Gen anpil moun ki di ke mwen fè yo renmen mizik lan. E se mwen ki fè yo dekouvri mizik lan. Lè yo tande m ap chante l, y al chèche kiyès ki fè l. Ki vèsyon orijinal la? Èske m ka vin pi byen chante l ke atis la? Bon, e piblik lan ka fi degaje w pou leve l. Se piblik lan ki pral di. Exactement. Super fan e Entre nous yo ap tann sa. Ok. M kwè yo gen konn ki mizik wi. Mizik lan di konsa. Si yo konprann se zwazo ou ye. Si yo konprann se zwazo ou ye. M p ap anpeche w eseye. Janbe lanmè san w pa mouye. Si yo konprann se zwazo ou ye. Si yo konprann se papiyon. Si yo konprann ou se papiyon. Ale mache fè vakabon. Chèche flè ki pi santi bon. Si yo konprann ou se papiyon. Mwen se figye a. Pye kokoye, pye akajou a. Kote m plante, se la m rete. Mwen pa gon kote m ap prale. Mwen se mapou a. Pye kokoye, pye akajou a. Tèt mwen gen dwa rive nan nwaj, san pye m pa janbe lantouray. E pa isi, si m konn chante la, nou tou fon gwoup la. Si w konnen se papiyon wi, m kapab di, vwa w ban m anvi vole. Kounya la ou pral vizite flè yo, ou pral fè vakabon. Exactement. Oh, ou pral fè vakabon vre? Non, bon, bon, mwen vole, mwen pral exactement. Se zwazo ou ye, m p ap anpeche w eseye. Janbe lanmè san w pa mouye, si w konprann se zwazo ou ye. Ok, kounya la, Fameuse, nou sot tande w k ap chame nou pa vwa w, e m p ap jije pou m di w chante mizik lan pi byen ke atis lan pou yo pa lapide m, men m panse fan yo an mezi pou ke yo Y ap deside. Ya. Anfèt, nou konnen ke ou gen yon albòm ki sot soti 15 desanm nan la, sa gen plis ke yon mwa depi albòm nan soti. Fon ti pale nou non, di nou kòman sa ap mache pou le moman. Albòm nan byen, byenveni, paske moun yo, feedback mwen jwenn yo, yo trè pozitif. Byen ke w ap jwenn kèk ti detay, y ap di w, Fameuse, m ta renmen sa plis, m ta renmen sa plis. Wi, w ap toujou jwenn kritik yo. Wi, byen si. Ki pa deranje, yo byenveni. Paske mwen menm, m prepare lespri m, pe enpòt kritik negatif ki ta vini an, m ap sèvi avè l pou m fè yon bagay de byen. Pa gen ankenn kritik m pral kite vin detwi m. Paske se ou pou kreye boukliye w. Tout sa w fè w ap jwenn kritik. Egzakteman. Tout sa w fè w ap jwenn kritik. Ya. Avan menm ke, ok. Donk, tout bagay ap byen pase. Jiska prezan, tout bagay ap byen pase. Dakò. Avan menm ke nou kontinye, jan ke Fameuse sot di l lan, albòm nan, li ap byen mache pou le moman. Ann fon ti gade nan vant sinyati an kòman sa te ye avèk kèk moun ki t ap asiste ansanm avèk vant sinyati albòm Linivè a. Albòm sa a, se yon kri, yon kri nanm, yon kri kè. E, men se pa jis yon kri pou yon kri, men se yon kri yon gwoup moun ki oprime, yon gwoup moun ki etranje nan pwòp peyi yo, yon gwoup moun ki egzile de pwòp lakay yo. Se kri moun sa yo, albòm sa a, se kri moun sa yo, se chagren moun sa yo, moun ki tout kote, tout Ayisyen ki tout kote sou latè, espesyalman ki ann Ayiti, men se kri yo. E albòm nan, lè m tande tout mizik yo, e fò di w santi chak grenn mizik ki sou albòm nan gen yon pawòl ayisyen li pote. E youn nan bagay ki make m se O latè. Lè w ap gade sa k ap pase nan peyi a, lè w ap gade imilyasyon oubyen maltretans fanm yo, m panse ke mizik sa li gen rapò. Se vre kòmsi ke l pale O latè, men si w ap pran analize filozofi e mizik sa, m kapab di w sa ke li prezante Ayiti, li prezante yon fanm ki fè 9 mwa ap pote yon bebe jiska prezan ke li poko ka jwenn delivrans. Li avèk an plenn senti men li poko ka delivre mesaj ke li vle fè pou Ayiti a. Fameuse sou tout platfòm de téléchargement yo, siveye l nan pwogram li yo epi pou vin enjoy avè l, pou vin tande mizik k ap bon pou kò, an menm tan k ap bon pou lespri paske peyi a bezwen sa, tu vois. Linivè, linivè, Fameuse Noël, di nou poukisa tit sa a? Linivè se non albòm Fameuse Maude. Anfèt, m chwazi linivè paske mwen renmen lanati. Anpil, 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 anpil. Chak swa, m ap gade syèl la, m ap di kè m ta renmen konprann zetwal yo, touche, m pa konnen, sa se yon gwo, gwo, gwo fantas pou mwen. E apre sa, m chwazi linivè, se pou mwen ka pataje linivè m avèk nou. Linivè m ki se mizik, ki sa m renmen. E n ap swiv byen nan vant sinyati lan. Mwen te tyen aske fòk mwen gen kòktèl, fòk mwen gen pwason pou fan mwen yo ka vin sipòte albòm nan. Se de bagay ke m renmen. M di fò m pataje gou m avèk moun yo. Mwen te la, mwen te viv li. Ah, se te sipè. Ya, se te ekstra. Mwen menm m pa t la non, mwen menm. M ka eksplike l. Malerezman, ou rate. Bèl bagay. W ap peye nou pou n ta eksplike w, men se aprè emisyon. Ok, pa gen pwoblèm. Se te bèl bagay. Apre sa, mwen chwazi, n ap wè sou albòm nan gen 15 tit. 15 mòso sa yo, se de mòso ki diferan de lòt. Se paske tandans yo diferan. Ok. Mwen renmen mizik an swa. M pa gen yon tandans, mwen di, ah, m prefere sa, m prefere sa, m ap chante sa pito. Sa k vini, tout sa k vini, baton chokola. Èske se ou menm ki rive ekri tout mizik ki sou albòm nan? Non. Gen mizik, gen mizik mwen ekri, genyen se pa mwen ki ekri. Paske mwen te vle gen yon koulè varye de album nan. Se sa fè album nan pa fèt nan yon sèl studio tou, nan yon sèl enjenyè, se pa yon sèl enjenyè ki travay sou li, se plizyè enjenyè. Pou m ka, m pa renmen monotoni an. M pa renmen, m renmen lè, ou wè jan lanati ye a, divès pyebwa, divès moun, divès bèt. Mwen renmen lè bagay yo Aparaman, ou se yon atis ki renmen travay an kolektivite ansanm avèk moun. Paske chak moun gen yon enèji diferan, chak moun gen yon ide diferan, chak moun gen yon bagay li ka ajoute ki ka rann bagay la ekstraòdinè. Egzakteman. Oh latè, oh latè. Sa se youn nan chedèv ke ou genyen sou albòm ou an. Èske ou ka fè yon ti pale nou de istwa mizik sa a? Oh latè! Hum! Hum! Ou chwazi yon bèl kesyon. Mèsi. Paske anpil moun pa poze m kesyon sa a. Paske mizik sa a, mwen renmen eksplike istwa a, menm si yo pa poze m kesyon an. M di, se pandan tèl, tèl bagay, men kòman m fè jwenn mizik la. Men la m pral pale vrèman istwa mizik O Latè. Ke vrèman, tout mizik pa vin menm jan. Istwa mizik sa a trè diferan de lòt mizik yo. Gen swa pandan m ap benyen, m jwenn vibe la, a tout melodi, a tout tèks, m tou kouri al ekri l oubyen anrejistre l, pou m pa pèdi l. Genyen, se pandan m chita, m di bon, ok, m pral ekri yon mizik la. Ok, men sa m jwenn, men sa m jwenn. Men gen tou, se pandan m nan dòmi, m reveye avèk yo, wi. Gen tou, m nan rèv mwen, m jwenn tou. O Latè, se te nan epòk kote ke te gen anpil boulvèsman nan peyi a, Kanapevè, Turgeau, Lali, bandi ap bay pwoblèm. Epi moun yo te konn bat tenèb chak minwi. Yo bat tenèb. Bat tenèb? Sa vle di? Bat tenèb, se lè ke tout sa w jwenn ou frape. Chak minwi, chak midi yo konn fè sa. Tout sa w jwenn ou frape, boutèy, veso, kiyè. Depi bagay la ka fè bri. Do kay tou, tòl. Depi yo ka fè bri, se yon fason pou yo mande jistis, pou yo mande lapè, pou yo di ke tout vye enèji ale, tout sa. Epi, jou swa sa, mwen menm, m pa dòmi di. Paske sitou, lè w se sòlda, ou pa ka nan dòmi di. Men jou sa, m te rate bat tenèb la. Gon rezon k fè m rate l, paske nan moman bat tenèb la fini, kòman l ap fini? Se lè bri yo ap diminye, ap diminye, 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 epi jiskaske w tande silans lan. Epi pandan moman silans lan, epi pandan moman fin ale, faw, epi pap, m reveye, paske m t ap dòmi. Kòman m fè konnen se minwi l ye? Se paske ti bri yo de lwen prale, epi lè m pantan, m tou pantan avèk mizik lan. Ok. O latè, o latè, o latè, kisa w ap di? Ou menm ki manman nou, kisa w ap di? Ale chèche Lame fò, ale chèche patriyòt. Donk, tout pawòl sa yo te tou vini pou kont yo. M tou pran telefòn mwen, m anrejistre l pou m pa bliye, paske m pral redòmi ankò m ka pa jwenn li lè m leve. Ok, ok, se trè byen. Donk, se konsa m jwenn mizik lan, m si ke se yon mesaj yo ban mwen pou Ayiti oubyen pou mond lan. Pou nou pale avèk tè a, paske tout sa k ap, tout sa k egziste vivan. Tout sa k egziste vivan. Tè a, dlo a, solèy, plant yo, bèt yo. Menm si nou pa pale menm langaj, men yo se de zèt vivan. Donk, O latè, se yon mizik tou lè w ap chante l, ou santi chè de poule, lè w ap tande l, chè de poule leve sou ou. Sa vle di anpil bagay. Anpil, anpil, anpil bagay. Li gon karaktè sosyal ki fò tou. Yes, al chèche patriyòt. Ou t ap pale, ou di nou ke pafwa pou jwenn enspirasyon yo, se nan dòmi. Èske lè ou fè sonj yo, ou jwenn tit mizik yo oubyen ou jwenn tout pawòl yo menm nan mizik lan? Epi èske lè w leve ou pa konn bliye yo? Gen m konn bliye. Sa konn deranje m wi. Gen m konn bliye, m konn di kèt, sitou lè m ap chèche telefòn mwen, si l dichaj, m pa gen tan anrejistre l. Sa konn deranje m. Se pa tit yo mwen jwenn, m konn jwenn yo a tout melodi. Melodi, tèks. Pawòl yo, donk, epatit yo. Donk, se de bagay ki pa rive souvan, men lè l rive, l vle di sa l vle di a. Sa se youn nan siy tou ki pwouve ke ou se yon chwazi pou mizik. Ke m gen yon misyon. Egzakteman. Yon kontak espirityèl tou. Kon lòt mizik ankò tou, wi. Demere? Non, Di mwen. Di mwen, de BIC, avèk BIC. Yon kolaborasyon ke w fè ak BIC. Di nou poukisa chwa sa? Di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou reyisi. Di mwen, di mwen. Wi, moun yo renmen mizik lan, TikTok, moun yo ap vibe, YouTube, y ap vibe, yo renmen mizik lan. Mesaj ki pot ladan an, se pou albòm nan espesyalman. Ok. E pou karyè m tou. Paske, ou wè li di, di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou l reyisi. M gen lontan m sou chimen an, wi. Wi, ou gen lontan. M sou chimen an lontan, wi. M ap chante depi m tou piti e m patisipe nan plizyè konkou. Gen plizyè featuring mwen fè. Sa vle di, gen yon fason si w te jwenn de men ki pou pote w, se pa kounye a pou m ta fè albòm mwen. M te dwe gentan sou nenpòt 2 ou 3 albòm. Ok. Donk, nou pran tan, men nou ap reyisi. Ok, si kounye a ou pale, ou di ke ou sou chimen an lontan depi ke w ap travay sou albòm sa, ou ta renmen ke pou rive kote ke ou ye an, byen ke ou poko rive a destinasyon. Non. E kisa w ap tann ke albòm sa li menm li pote nan lavi w? Ki atant ou de albòm sa? Ki pòt w ap tann li louvri? Pòt yo louvri deja. Ok. Paske nou te jwenn anpil difikilte sou albòm nan. E anpil move rèv tou. M konn pou ki rezon, tout move rèv sa yo. Gon rèv m fè, mwen wè se yon... Anfèt, mwen wè se mwen menm, mwen kochon kreyòl, kochon kreyòl nou genyen yo, kòm m tande nou pa gen yo ankò, k ap kouri dèyè m. M di, o, poukisa y ap kouri dèyè m, yo dèyè mòde m. Epi m moute sou yon mi pou m al pase, lage kò m anba, paske pòt lan te fèmen, gon pòt ki te fèmen. Epi pandan m monte sou bout mi an, kochon pa gentan mòde m gras a Dye. Epi gon dam ki louvri pòt la. Ki louvri pòt la. Byen si, byen si, se viktwa menm. N ap mache de viktwa an viktwa, sitou nou fè efò pou n pa pede fè mal. Paske pafwa nou konn fè mal san rann kont. Men nou fè efò tou pou n sèvi pi byen ke posib avèk moun. Donk nou pa fè mal mezanmi. Ok. Fòk nou jwenn bagay ki pozitif vin jwenn nou. Egzakteman. Donk pòt yo louvri deja. Nou just ap tann des appels, des dates ki konfime pou nou franchi. E Alèv TV swaf wè jou sa yo. Yes, m konn sa. Alèv TV toujou la nan tout aktivite m ap fè, l toujou sipòte m, toujou vini nan pwojè ti granmoun yo, li toujou prezan nan vant sinyati lan. Franchman, Alèv TV, premye konsè mwen tou, Alèv TV te la, Vivano. Se li menm ki te kanpe avè m pou mete li an liy, tou sa. Franchman, mèsi anpil lanati. Mèsi anpil Letènèl ki mete tout bagay dispoze, disponib pou nou. Des moun de bonne volonté. Talè ou sot devwale yon bèl bagay la ki se, ke ou di ke pa rapò a mizik Di Mwen an, ke se yon, m kapab di se, li tipikman ekri pou albòm nan. Donk, wi. Yon moun k ap gade Fameuse Maude, toujou souriant, li ka panse ke Fameuse Maude pa travèse anyen de difisil. Bien sûr, depi w ap pote chay ou pa plenyen, tout moun panse l leje. Men Fameuse, di nou, yon moun ki poko konsome albòm ou an, kisa w ap di l? M ap di l, l ap jwenn remèd nan albòm nan. Pou geri l. Bien sûr, paske mwen menm, Pafwa m konn santi m deprime, se yon mizik sou albòm nan m al tande. Gen Nou 2 a, ki se yon mizik m renmen anpil anpil. Si m t ap di prefere, se mizik sa m t ap pran. Apre sa, lòt yo, yo gen definisyon pa yo. Tankou O latè demere, sa yo plis ke preferans. Paske sa yo se de priyè. Lè mwen santi mwen fatige anpil, m bezwen dòmi avèk yon pè enteryè, m tande Demere. Donk, yon moun, vini, al konsome albòm nan, n ap jwenn remèd sou albòm nan, n ap jwenn konsèy, n ap jwenn motivasyon sitou. Di mwen, se yon mizik motivasyon. Donk, mwen menm li motive m. Pafwa, gen de bagay m konn wè k poko ka mache, k poko ka fèt, m di kèt, Epi m sonje di mwen, di m kisa ki bon, ki pa pran tan pou ekri. Sa fè m konprann ke chak mizik ki sou albòm nan, e kòmsi ou gen yon listwa patikilye ansanm avèk li. Egzakteman. Se vrèman linivè m m ap pataje avèk nou. Oh, trè byen. Alò, si menm famèz Maud jwenn remèd nan mizik li yo, e ou menm, w ap jwenn remèd tou. Al konsome albòm. Linivè. Li disponib tout kote, sou YouTube, Spotify. E si moun nan ta vle genyen albòm nan tou, dirèk dirèk li ka kontakte nou nan 31 55 14 43. Epi li ka kontakte nou pa mail tou, fameusemaude a commercial gmail.com. Li kapab swiv Fameuse Maude tout kote, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Toujou Fameuse Maude. Fameuse Maude. Ok, Fameuse. E ou konnen, depi ou sou Alèv TV, nou toujou genyen yon moman pou nou pataje ansanm, ki se yon moman de détente, ki se egalman yon jeu. Ok. Si Fameuse ta gen pou li chwazi antre 3 bagay sa yo, ki se lanmou, talan, lajan, epi pouvwa, ki chwa w t ap fè? M ka chwazi 2? Ok, men w ap òdone yo. M ap pran lanmou ak pouvwa. E poukisa? Paske avèk lanmou, se deja sajès, m ap ka dirije pouvwa a pral, ou konprann? Lanmou, sajès, pouvwa, m ap ka dirije. Donk tout bagay ap pafè. Ok. Entre nous, tout se dit. Se jeu sa ke nou ap fè nan moman. E ki pi gwo regrè Fameuse genyen nan vi l? E si ou ta gen yon konsèy ke w ap pataje ansanm avèk yon jèn jodi an oubyen yon timoun ki petèt nan kenzèn ni, pou l pa ta fè menm erè sa, e se kisa l t ap ye? Si m te gen yon erè m fè? A wi, ki pi gwo regrè sa w fè petèt? Oubyen tou sa w te dwe fè w pa t fè? M toujou ap eseye ekilibre tèt mwen vre wi, kisa m te dwe fè m pa t fè. Wi, gen anpil bagay nou rate ke n te dwe fè nou pa fè. Men m renmen di sa, gen 10 000 solisyon pou yon grenn pwoblèm. Si m te rate l, m ap jwenn lòt solisyon pou m ratrape m. Èske m gen regrè? M pa kwè m gen regrè non, paske chak sa k rive m nan vi m, yo ede m grandi, yo ede m aprann plis. Menm lè l te fè m kriye, sa rann mwen pi fò. M p ap di m gen regrè. Men sof ke. Depi gen sof ke, gon bagay w ap kache nou. Jwèt la rele entre nous tout se dit. Sa vle di tout sa nou poze w, ou dwe di nou li klèman. Sof ke m pa bliye tout sa ki rive m ki fè m mal, ke petèt se mwen ankò ki chwazi l, sou, petèt se paske m te nayiv, men sof ke m make yo, o somè n ap tann, n ap tann yo lè yo vini pou nou, m tou gen tout jijman m, tout kondanasyon m la. Èske sa pa vin rann Fameuse rankinyè? Non, m pa rankinyè non. M just di tèt mwen, Si w pa t la pou te kanpe avè m, pou te ede m, pa vin atann ke lè bagay lan bon w ap vin parèt pou vin manje. Non, non, non. Manje a lè l t ap fèt, ou pa t konn anyen de al nan machin. Ou pa t konn anyen de limen dife. Ou pa t konn anyen de lave chodyè. Men lè manje a fin pare, ou pa ka pare tann ou vin manje baz. M sonje gwo. Menm grat, bon graten an li k pi gou m p ap bay menm. M sonje gwo ti chante lè m te andeyò, gwo moun yo konn fè. Genlè pitimi pa gen zanmi, menm kwit li gen zanmi. Ta sanble ou konn ti chante sa trè byen. Wi, wi, a bon cha bon ra. Moun ki toujou kanpe avè w, bat pou fè yon lis. Si w panse w ka bliye, fè yon lis pou w pa bliye yo. Paske mwen menm m trè trè ap veye sou sa, m pa vle engra anvè pèsòn. E m pa vle tou moun ki pa t itil mwen e yo k ap vin manje e pandan ke moun ki te itil mwen pa ka jwenn, piske bliye m bliye yo. Se sa k fè M p ap dakò. Lè m ap goumen, lè m ap soufri jodi mouri yè boo, nan bèchon jwaye. Nan mouri yè boo ou pa t la, nan bèchon jwaye ou bezwen la? Nan nan nan. Byen ke w pa pataje regrè avè nou. M pa gen regrè vrèman. Ok. E, ebyen pataje avèk nou yon sekrè sou ou ke ou pa janm di ak lòt moun. Kèt, an gwo koze wi. Ebyen se sa k fè l rele entre nous tout se dit. Entre nous trois la, okipe lòt moun. Sekrè m ta ka di la mezanmi. Waw. On dirè ou gen plizyè. Ebyen w ap di nou youn. De bagay ki trè blesan, si m di nou li, li ka deranje nou. Nou p ap deranje. M kenbe yo pito kòm sekrè. N ap pataje fòs la avè w. Paske antre nou tout se di. Sa m ta ka di? M pa kwè m gen sekrè non ke m ka pataje sou rezo a. Ou konnen kijan rezo a ye. Yo tèlman pa konprann. Yo pito, yo trè emosyonèl. Yo wè bagay yo a premye degre. Yo ka pran l mal. Yo ka pran l mal. Pou evite, m wè sa yo fè lòt atis yo, lòt ene m yo. M wè jan yo maspinen yo. Gen de bagay li pito rete. Fameuse très prudente. Wi, trè prudente. Dakò, nou pa kondane sa. Mèsi. Ok, kounya, an nou fon ti pale non de Carifesta. Ou t al reprezante Ayiti nan yon gwo manifestasyon kiltirèl. E di nou kòman sa fèt e kisa k te koz oubyen ki kritè ki koz yo seleksyone w pou gwo evènman sa a? Deja kritè a se talan. Ok. Paske si w pral reprezante peyi w, oubyen ou pral reprezante nenpòt sa li ye a, fòk ou reponn ak kritè yo. Fòk deja ou moun nan kwè oswa ekip k ap seleksyone w lan, yo wè ke ou gen potansyèl lan pou kapab al reprezante peyi a. M ka di talan an premye lye, epi kisa m ka di aprè? Sajès, imilite, fòk gen sa tou. Se pa paske ou panse ou gen talan, epi ou gen gwo gòj, ou gen la gwos tèt. Se konsa w ap bloke tèt ou. Ok. E kòman w te viv eksperyans sa? Se te sipè, se te trè byen, malgre te gen ti difikilte ki pa t twò deranje, paske nan tout bagay w ap toujou jwenn difikilte, men se te trè byen paske lè nou rive Barbad, te gen lòt peyi ki te vin jwe, E gen ki chante byen, gen ki danse byen. Se te vrèman varyete. Men nou menm, nou toujou fè la diferans. Ok. Nou toujou fè la diferans avèk kilti nou. Paske sa enpòtan pou nou. E sa fè, an kèlke sòt, si m ta deside antre anndan legliz, kòmsi m pral di ke m pral yon manb, m pral stab, fò m ka stil toujou abiye à l'haïtienne. À l'haïtienne, ok. Paske se kilti m. Sa se kilti. Èske m ka, pafwa m konn abiye an fransè, an ameriken. Wi, men peyi w, lè w rive yon lòt kote, yo pa atann ou vin ba yo sa yo genyen deja. Se spò la yo atann ou prezante yo. Exactement. Donk Ayiti toujou fè diferans sa. E kisa sa pote ba pou nan lavi w, eksperyans sa? Oh! Bèl bagay, gwo bagay. Lè nou soti, lè nou soti an Barbad, antre nou antre. Nou tou ateri nan albòm nou. Wè, albòm nan tou ateri 15 desanm. Donk, deja, entènasyonal lan, sa vle di yon pa anplis nan karyè. Gon lòt jan moun wè w, ou konprann, gon lòt respè, gon lòt, yon lòt bagay ki ajoute, ki, ke ou ka wè konsa tou ke ou pa wè. Konsa tou ou ka jwenn plis ènmi. Wi, sa, sa ap toujou ladan l. Konsa tou ou ka jwenn plis moun ki vle kanpe avè w. Ok. Donk, sa te pote anpil bagay pozitif pou mwen. Ok. Olye de negatif, piske mwen m pa renmen pwone, m pa renmen nouri sa k negatif. Menm lè negatif lan ka vini, men m pa ba l twòp valè pou l pa vin grandi. Ok. Ebyen, yon dènyè kesyon konsènan mizik. E lè w ap gade tèt ou pa rapò ansanm avèk lòt atis, sitou atis ayisyen, èske ou konn fè yon sòt de konparezon antre ou menm ansanm avèk moun nan? M konn tande moun k ap di l. K ap di ke, ah, li gen, li sanble ak Emeline Michel. Li sanble ak Tifane. Li sanble avèk Whoopi Goldberg. Whoopi Goldberg se dam ki jwe nan Sarafina, yon dread, li jwe fim mè. Li sanble avèk Terry Moïse. Li sanble avèk Rutshelle nan kèk. Nan kèk. Li sanble ak Belo. Men se nòmal wi, paske moun sa yo m te konn konsome yo lè m te piti. M te konn tande yo anpil nan radyo m te genyen an. Sa vle di la an kèlke sòt, m panse se tout mond sa yo ki fè yon sèl vin fè mond pa m. Petèt Nou apresye sa. Nou apresye sa. E si Fameuse gen yon mesaj, yon pawòl ke li ap lanse ansanm avèk tout fan e Alèv TV e tout fan Fameuse yo tou, se kisa l t ap ye? Mesaj ke m ap pote pou tout moun k ap tande, fanatik Alèv TV, fanatik Fameuse Mode, fanatik Ayiti, fanatik lanmou, fanatik sa ki bon. M ap di menm lòt moun tou ki pa fanatik sa m site yo, men ki gen yon lòt preferans, m ap di nou peu enpòt rèv ke nou genyen, peu enpòt rèv ke nou genyen, pa kite moun dekouraje nou ladan. Ok. Paske mwen menm m pase pa la. M jwenn anpil bagay ki ta dwe dekouraje m. Men m di non. Pafwa m konn vrèman down, se priye m priye. Ok. M konn vrèman moral la bese anpil. Èske m a la wotè? Èske m fè sa ase byen? Èske lè m ap chante e pa ri moun yo ap ri sou mwen? Èske sesi sela? Sitou pafwa lè w ap chante ou fè yon erè. Moun yo sòti pou lapide w nèt paske moun yo pa dakò pou fè erè. Sa konn rive w fè erè sou sèn? Wi, sa konn rive des erreurs anfanten oubyen des erreurs ke ou pa menm rann kont si se erè yo ye. Ok. Epi yo di w se erè li ye. Donk moun yo gen pwoblèm avèk lè yon moun fè erè, yo pa dakò pou tonbe, pou leve, yo pa dakò w sansib, yo pa dakò. Fòk ou tou pafè, fòk ou tou bon. Men m ap di w peu enpòt jan yo ta atann ou ye, atann tèt ou yon bagay pito. Challenge a tèt ou pito. Epi eseye bay plis lanmou avèk antouraj ou. Enpòtan. Paske w ap bay li, w ap resevwa l. Bay lanmou, resevwa lanmou. E si Fameuse te gen yon platfòm tankou Alove TV, ou te gen dwa pou te pataje mesaj ou vle sou li, lè ou vle. E se ki mesaj ou t ap priyorize sou li? Mesaj sa m sot bay la. Bay lanmou. Resevwa lanmou. Paske Alove TV, li fè l, li pwouve l. M gen prèv sou sa. Se yon mo m wè ke ou itilize anpil, ki se lanmou. Bay lanmou, resevwa lanmou, byen si. Se lanmou ki kenbe mond lan. Se lanmou ki pèmèt nou ap viv toujou wi. Imajine w, on moun fè m, on moun fè w, ou di ke m pral vanje moun sa. Nou tout t ap. Nou tout plen moun ki fè nou, e nou fè moun tou. Mond lan pa t ap egziste ankò. Exactement. Se lanmou ki kenbe nou. Ebyen, Fameuse, se te vrèman yon plezi pou nou te resevwa w sou plato Alove TV jodi an nan emisyon Entre nous. Nou pa di se yon dènye fwa tou, paske Fameuse, plis Fameuse ap grandi, se plis nou panse Alove TV ap toujou la pou Fameuse, e Fameuse ap toujou la pou Alove TV. Bien sûr, bien sûr. Dakò. Ebyen, mèsi, nou te vrèman kontan moman. Mèsi anpil Alove TV ki toujou panse avè m. Mèsi pou envitasyon an. Se yon onè, se yon plezi pou mwen, franchman. Ebyen, Jimmy, n ap konkli. Wi, n ap konkli, Betty. E se vrèman yon plezi pou n te resevwa Fameuse Maude, jan w wè l souriant lan. Li pote anpil lanmou, se lanmou ki baz pèsonalite l. Alò, e kontinye swiv la belle actrice, la belle Fameuse, e nan tout sa l ap fè nan karyè l, sitou sou chanèl li, sitou sou rezo yo. Alò, n ap di à la prochaine. Au revoir Jimmy, au revoir Fameuse. Pa bliye bay lanmou epi resevwa lanmou. Ou te.